Epwize. Ah wi, m fatige anpil. Ou un peu foubi. Ok, suggestion m ta fè w, ou twò emosyonèl nan game nan pou rete motive. Ok, dèfwa emosyon fè w parèt tankou ou se yon pèdant, nou menm k ap gade an. Ok, si w rete motive, l ap pi bon pou nou menm pou nou pote plis enèji pou ou, pou ke w rete motive nan game nan. Ok? Bon, ok, mèsi pou konsèy lan, men ni strès, ni emosyon, se pa ou menm ki ta vle l, ou konprann? Se kòmsi l vini pou kont li, ou poko konn eseye konbat li, ou pa kapab. And then jeu yo, at least si se te jwèt kòmsi konesans jeneral, ou konnen ou ta etidye, oubyen si se te bagay, men jwèt yo se chans, ou ka antrene jwèt lan lakay ou, epi lè w ap fè l, se konsa konsa, se chans li ye. Se si w pran l ou pran l, si w pa pran l tou ou pa pran l. Paske ou pa, pafwa ou pa wè anyen, ou jis ap chwazi sa lide w di w. Ou konprann? Donk, pafwa se pa ou menm ki ta vle l. Epi, se premye fwa. Se premye fwa m al nan konpetisyon, wi, se premye fwa. M konn fè konpetisyon a elèv nan klas mwen. Men konpetisyon konsa, premye fwa. Anfèt, ou debrouye w trè byen. Pou premye fwa. Felisitasyon. Bon bagay. Ou fini Alex? Frè m, anfòm. Ok, bon bagay. Ok, guys, men kòman n ap fè l. Chak moun ki fin poze kesyon, n ap pran lòt moun ki anba live la. Ok? Ok, bon bagay Alex. Respè frè m. Kiyès k ap pale kounye a? Ok, bon. Ok, gen yon lòt moun k ap pale? Si gen lòt moun k ap pale, fè nou konnen. Hello? Yeah, ou la? Ou mèt ale, mwen pale avè w. Apre ou menm, mwen ale. Ou mèt ale, yeah, ou mèt ale. Ok, bonswa tout moun. E se yon gran, gran plezi, Ariana, pou m pale avè w jodi a. E mwen konsidere w tankou pitit mwen. Pitit mwen gen menm laj avè w, premye pitit fi, menm laj. Sa ke m ap di w, mwen voye anpil fòs pou ou, kouraj. Menm lè ke w ta rive pa pran koup lan, don't worry. Travay ou fè an, li vo mye ke koup lan menm si w pa ta pran l. Gade w gen 2 machin k ap tann ou, san konte lòt bagay. Pa dekouraje pitit mwen. Sentespri ap ba w fòs, ap kouvri w kote w ye a. Ok? Lòt bagay m te pale avèk Pale Show, menm si like ou konnen w ap prepare pou final, m di ban m tou share sa ansanm avè w, m gen dwa pa gen chans pou nou pale ankò. Ok? Mwen te di, m pa konnen, èske ou gen viza pou an Frans? Wi, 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 viza m genyen an, bon, se pou Frans, wi. M ka pase, bon. Ok, sa ke m te di, mwen menm se yon moun, etan ke yon enfimyè, m se yon edikatè tou, ok? Mwen tèlman kwè nan edikasyon e m konnen w kwè nan sa tou, m te di, m ap pwopoze w sa, se si ou vle, ok? Ou gen dwa pa vle l. Ni ou menm ansanm avèk sè w lan, nou te kapab aplike pou yon viza etidyan entènasyonal, ok? Ou te kapab kontinye e swa diplomasi m kwè w ap pran Ayiti, ou diplomasi m ap pran, wi. Ou di mwen si w vle yon pwogram kote ke yo gen dwa te aksepte w rapid, swa pou Kanada, swa pou Lèzetazini. M te gentan menm tcheke tout bagay, m te pale avèk June Felix, epi m te pale avèk Pale Cho tou. Sa se si w enterese, e ou gen dwa kontinye, epi m pa konnen, kòm m konnen w gen òganizasyon Ayiti, ou konprann? M ap follow ou, ok? M ap pale sa avèk. Pran nimewo, pran nimewo pou nou ka pale sa. Dakò, m ap ekri w. M ap pale sa avèk paran m avan. Yes, yes, you have to, yes, fò w pale sa paran w. Yeah. Wi, m ap pale sa ak paran m avan. Epi bon, m pa konnen, mwen tèlman gen bagay. Lè m antre, mwen te gen nan konkou Fondasyon Digicel pou m te renove plas piblik, Bon plas ki vid, guys. Si gon moun ki vle monte, fè nou konnen. Fòk mwen fè l nan plas Bwaye, e gen lòt bagay pou m fè tou, m pa konnen. M pa konnen. Anyway, menm si w ap fè pakou, ou ka still fè l, so m ka jis voye, ou kapab wè ki pwogram ou vle, ou menm avèk tout sè w lan. Epi pandan w ap etidye, ou gen posiblite pou gen rezidans ou tou, ni pou Kanada, ni pou Lèzetazini. Se byen, mèsi anpil, mèsi anpil. Yeah. Byen kontan pale avè w, cheri. Mwen menm tou, Kè m manke rete jodi avan kè m manke rete. Wi. Bonswa Ariana, kòman w ye? Bonswa, m anfòm. Ok, talè, eskize m, eskize m pilòt la, eskize m wi. Nès ou fini, apre sa pou m ka pran lòt moun. Ou mèt desann mwen wi, ou mèt desann mwen cheri. M gen bagay rive m pral prepare. Ou mèt desann mwen pou pran lòt moun. Ok, bon bagay, bon bagay. Bon bagay, yeah, m ap fè l eko. Ok, on lòt moun guys. So, ou mèt pale pilòt la. Wi, kesyon mwen menm t ap mande w Ariana. Bonswa, wi, wi. Bonswa, wi, kesyon mwen menm t ap mande w. Èske tankou Koda, like moun sa yo, lè yo, èske ou pale avè yo apre jwèt la, tankou si yo te ka pale avè moun pa yo nan final la pou nou, m konprann. M pa bezwen fin rès. M pale a Koda. M pale a Koda and bòs Koda te mete drapo Ayiti. M pa konnen. Men pa enkyete nou. Pa enkyete nou non. M pa konnen. Men m ap kreye kèk estrateji kanmenm. Paske m wè anpil bagay mwen fè, gen youn ladan k ap plede kopye sa m fè yo. Sa yon parèt jenan, ou konprann lè w ap plede fè yon bagay moun nan ap plede kopye w. Donk, men sa k fè m poko vrèman ka itilize estrateji pou m ta, ou konprann? Yeah, paske ou konnen, lè w ap, menm si yo p ap zanmi w, but ou konnen, fò jwe jwèt la pou mete may, tankou pou yo menm pou yo al mande lòt moun pa yo pou jwe pou nou nan final la. M pale a Koda, m toujou pale a Koda, and jodi an m te poze l yon kesyon de sa. M pa konnen sa l ap di non, men gen youn nan bòs yo ki te met foto drapo nou. M pa konnen. Anben ok, m te kontan pale avè w, se te yon plezi. M follow w, men m renmen w anpil. Mwen menm tou m renmen w anpil. Pa enkyete nou, m ap kreye kèk estrateji, m ap fè yon fason kanmenm, pa enkyete nou. Ok my love. Anben nou mèt desann mwen, mwen byen kontan m pale avè w. Mwen menm tou. Ok, bon bagay. Ok, si gen lòt moun ap poze kesyon, e ban m pran yon moun k ap. Ok. Ariana. Èske nou tande m? Ban m di w, èske nan final la p ap gen posiblite pou yo mete yon grenn ayisyen tou anndan, kanpe anndan, pou pa gen okenn koken k ap fèt, menm sa k koken anndan, yon grenn ayisyen kanmenm. Oubyen pou nou gen aksè pou yo mete yon de. Pa kwè pa pral gen aksè pou moun fè koken, paske p ap gen jeu de table dènye jou an. Ay, ok. Tankou m ap pale w pa pale de match, match pou demen an. Èske p ap gon, p ap ba nou pou nou ta mete yon grenn ayisyen kanpe anndan kanmenm pou match pou demen an? Non, yo p ap ba nou. Ban m di nou, match demen an se, ban m di nou, m gentan gen 155 pwen anplis dezyèm nan. Sa vle di, menm si, padon Bondye, menm si m pa ta genyen 2 match yo, w ap tande m, menm si m pa ta genyen 2 match yo, 2 match yo sou 60 pwen an tou. Imedyatman. Wi, 2, e pa 2 match non, jeu de table yo. Mezanmi, padon Bondye. Si m ta genyen 2 match yo, 2 match yo se sou 180 pwen. Menm si m pa ta genyen jeu de table yo, 2 jeu de table yo ki sou 60 pwen anplis, m ap toujou premyè. Depi m gen 2 match yo k ap fèt lan. E sa, e demen pa t sipoze jwe, men yo mal fè bagay sa. Demen pa t sipoze jwe, sipoze pou final. M ap eseye mande. Ou pa t sipoze jwe, ou te sipoze pou final, paske ou gentan devan nèt. Paske e 3 moun k ap rete, yo ta pral fè 2 moun ki ret dèyè yo jwe ansanm, sa k bat lan ta pral pou final ansanm avè w. Egzakteman. M ap pwopoze sa. M ap, nou menm tou, moun ki gen nimewo Jojo rele l pou nou pwopoze l sa, m twouve sa absid. Yeah, yeah, yeah. Li pa bon. Yeah. Moun ki gen Èske w nimewo konprann li pa yo nan anpil rele l. cho? Paske si nou fini a plis pwen nan konkou an, depi w kòmansman konkou an, nou gen konkou nan tèt. Nou fini a plis pwen. Imajine w byen, nou pa sipoze jwe demen ankò. Nou te sipoze rete poze, n ap Imajine w, yo pral chwazi, n ap gen, yo pral chwazi a kiyès ou pral jwe. A nenpòt kèl moman, gon moun ki ka pase devan w. Talè a m sot di sa. E gon sèl moun ki pral chwazi yon lòt moun ki pou jwe tou, pa vre? Wi. E l ap difisil pou yo chwazi l, yo konnen nan match n ap bat. Se de lòt moun yo ki ta sipoze nan goumen pou kò yo. Exact. Yeah, li vin raz, li pa gen plas, li pa E kòmsi, e pa, yeah, li vin raz vrèman vre. E se, ou ka eseye di sa tou. M ap pale de sa, men si gen moun ki gen nimewo Jojo rele l pou yo di sa tou, m pa twouve l nòmal. Omwen si pwen yo te yon ti jan kole, nou te ka di nou te ka fè yon bagay pou yo pa, men m gen gwo 155 pwen anplis moun nan. Ou wè sa tou, ebyen se sa k pwoblèm nan. M ap mande sa. Ok guys, n ap fè l, ok guys, n ap fè l grenn pa grenn pito. Chak moun, chak moun fin poze kesyon, n ap pran lòt moun. Moun ki apèn moute yo, men kòman li ye la jodi a la. Chak moun fin poze kesyon, epi w ap desann, m ap pran lòt moun anba. Please, silvouplè. Ok, mwen salye tout moun ki anlè a. Lè pou m pale pou di m wi, m pa nan peche. Ya, m salye tout moun nèt an jeneral ki sou panèl la. E espesyalman m salye Ariana. Mwen menm kesyon ke m te vle abòde ki koz mwen monte, m wè gen anpil nan nou menm ki gentan manyen sa deja. Paske si Ariana gentan gen plis pwen ke lòt moun yo, m pa wè rezon pou l ta jwe demen si Dye ve. Li ta sipoze chita pou final epi lòt 2 moun yo yo menm pou y al batay antre yo epi sa ki bat lan pou l vin jwenn Ariana. Si gen posiblite, si gen posiblite, m panse ke nou ka pale sa avèk an tèt yo. Ariana pa, li pa nesesè pou Ariana jwe demen. Se sa m te vle pataje avèk nou. Wi, m ap di sa, m pa twouve l nòmal menm menm. Bon bagay. At least si te gen vòt, si te gen vòt, ok. Enben ok, pa gen pwoblèm. M ap bay yon lòt moun plas lan. M ap pale sa. Mèsi wi pou konsèy lan. M ap pale sa men nou menm tou, si gen moun ki gen nimewo Jojo, rele l di l sa tou. M ap pale avè l, m ap pale avè l talè. Ok. Bonswa tout moun. E deja nou konnen. Ah, eskize m wi, avan tou n ap pran yon lòt moun ki vle moute, e gen anpil moun nan demand lan voye ti flè pou m pran w. Si gen yon enfliyansè oubyen yon donatè, nenpòt moun ki vle moute a, je m la m ap gade pou m ka pran nou. Mèt pale Jolie. Bonswa tout moun, bonswa Ariana, Pale Anpil Show. Bonswa Jolie, kòman ou ye? M p ap poze kesyon non. M p ap poze kesyon paske tout moun yo gentan poze kesyon m ta sipoze. Sa m ap di, e li gentan fè travay la. Mwen vle li plis fokis pou l motive, pou l pale de peyi a. Voye bèl mesaj. Jan w wè w ap fè a, se sèlman sa yo n ap tann nan men w. Paske nan moman an la, tout je pèp lan sou w nèt. Tout sa w di nan moman an la ap rive lwen pou nou, li voye yon pakèt bagay pou nou, mesaj yo rive trè lwen. Se sèlman mesaj pozitif yo nou bezwen nan men w nan moman an la. Apre sa, de lòt travay la ou gentan fè tout bagay yo, ou gentan chanpyon deja, ou gentan queen nou deja, ou konprann? Epi tout Ayisyen avè w nou renmen w anpil. Mèsi, mèsi pou konsèy la, mèsi. Yeah, se sa m t ap di Pale Anpil Show. Bon bagay, bon bagay. Ou fini, Julie? Mèsi, se sa m t ap di. Anben ok, Julie, bon bagay. N ap pran lòt moun. Mezanmi, moun ki anlè yo, di yon mo tou, guys, pou n ka pran lòt. Bon, bonswa, bonswa tout moun ki anlè sou panèl la. Bonswa. Julie, m ap pran lòt moun, cheri. Bonswa, bonswa. Mèsi pou bèl travay sa e mèsi ou bay tout moun chans pou yo pale avèk prensès lan, rèn nan, Ariana. Mèsi tou paske ou chwazi pran youn nan donatè sou live lan. Ariana, nou vrèman fyè de ou. M vle di w sa, nou fyè de ou. E nou kontan anpil travay la w ap fè a, w ap reprezante nou, reprezante nou vrèman byen. Sa m vle ke, se pa yon kesyon, but se yon konsèy m ap ba ou. Sa ke m vle pou fè pou nou menm ki donatè. M konnen ke game yo, se ou menm ki ap jwe yo. Sa se sou kont ou. Kado yo, se sou kont moun k ap voye yo sou ou, ki se donatè yo, ou pa vrèman genyen anyen w ka fè, but se dirije. Se ou menm ki rèn nan, se ou menm ki dèyè ekran. Sa m pral bezwen pou fè pou nou, kit w ap jwe demen, kit ou p ap jwe demen, kit final, mwen vle ke pou konnen gen anpil moun ki ap jwe pou ou, se la premyè fwa y ap tire kado. Paske yo renmen w, yo renmen travay la epi yo chwazi pou yo tire. So, gen anpil moun ki pa konn kòman jwèt lan ye. So, pandan ke ou dèyè ekran, m vle pou dirije moun yo. Lè se fwa 3, mwen vle pou di moun yo konsa ke jwe pi gwo kado ke nou genyen nan fwa 3. Se yon sèl kado k ap pase. Gen anpil moun ki pa konn sa. Lè fwa 3 fini, dirije yo ankò. Di yo rete tann fwa 2 oubyen fwa 3. Sonje ke yo ba yon bonis anvan, aprè sa yo ba yon dezyèm fwa 2 oubyen fwa 3. Dirije yo. Di moun yo konn kilè pou mande yo gan. Paske se ou menm ki pral dirije nou. Lè ke ou wè ke genyen fwa 2 an, pa bonis lan non, fwa 2 oubyen fwa 3, mande gan. Di, lage gan kounye an, klike nan gan, jwe nan gan. Paske, pwoblèm ki pral genyen, tankou ou toujou ap di e, pandan live lan, se Ayiti anfas kontinan an, ki an ti jan difisil. Si ke ou pa di nou kòman pou nou jwe, pa pou di moun ki abitye jwe yo non, moun ki jis ap sipòte travay lan. Si ke ou pa dirije yo, sa ka rive ke nou gen plis kado ke yo menm, epi game nan pa pase jan w vle an. So m vle pou dirije yo, di yo kilè pou yo jwe, di yo, dirije nou. and we got you. Ban m poze yon kesyon. Lè lyon yo pa ap plede pase, èske nou tande vwa m byen? Nou still tande vwa w, men kijan w ka fè l? Ann di ke lè bonis fwa 3 a kòmanse, ou menm ou wè l an reta, nou wè l anvan. Pandan ke n ap jwe, ou gen dwa di yo konsa, w ap di moun yo, ok, nou pral jwenn yon bonis fwa 3. Lè bonis fwa 3 a rive, lage pi gwo kado w genyen an. Pi gwo kado ki genyen an se yon TikTok Universe li ye. So si moun nan lage pi gwo kado an, li miltipliye pa 3. Epi w tou di yo pa lage gan. Paske si yo lage gan an nan bonis lan, gan ap gaspiye. Now, lè ke bon fwa 2 oubyen fwa 3 a kòmanse, lè w wè l ou gen dwa di yo, lage gan an pou mwen kounye an, klike nan gan an jwe. Poukisa? Si gen yon gan, epi yon moun tire yon lyon, li pa ta pase nan gan an ki fwa 5 lan, at least l ap pase nan fwa 2 an oubyen fwa 3. Epi fè si ke nan dènye 30 segond yo, si w santi ke w ap pèdi, ou di yon moun, si yon moun gen yon gan, lage gan an kounye an pou mwen. Nan yon sans, si gen yon moun k ap snap pou yo snipe. Lè final, fòk nou pa gaspiye gan yo, n ap sere gan yo, n ap sere brim yo, n ap sere tout bagay yo nèt. And pou nou lage, nan 30 segond pou nou lage. Epi kòm byen blan te di m yon konsèy, m p ap repete l, gwo donatè yo parèt, parèt kòmsi nou konprann, parèt pou yo pa wè nou, parèt pou yo pa wè nou epi tou jwe fò pou yo pa konn pwen an egzak. Exactement. Just dirije nou. Depi w dirije nou, epi moun yo tou k ap tand, k ap gade an, lè Ariana di nou pa jwe, please pa jwe. Fòk nou konprann sa. Paske fòk nou gade lòt moun nan. Si lòt moun nan a 200, 300 K, pa gen rezon nou gentan a 600, 700 K pou n ap tire kado. Paske konnen ke si demen si Dieu veut li pral jwe, nou pral bezwen plis kado. Epi pou final la, nou pral bezwen anpil, anpil kado. Demen si Dieu veut, just prete atansyon avèk sa Ariana ap di nou, epi jwe avèk anpil estrateji. Epi apre sa, tout bagay ap ok. So, m kontan, m wè l sou poz. So, mèsi anpil. Pa anpil show. Ariana, nou renmen w anpil, nou apresye w, epi w ap byen reprezante w. Mèsi anpil. Bon bagay, bon bagay. Bella, mèsi anpil. Pa gen pwoblèm, love. Pase bòn nwi. Pa anpil show, nou pa wè w sou ekran non. Nou pa wè w sou ekran non. Mwen wè. E kounya? Mwen wè l. Yeah. Ok, guys, on lòt moun pale, guys, pou n ka, on lòt moun pale kounya pou n ka pran lòt moun, guys. Ok, ou vle m pale pou m ka desann? Nenpòt moun ka pale. Ban m pale pou m ka desann, pou m ka kite espas sa pou lòt moun ka anvi moute. Ban m. Yeah, paske anpil moun anvi, chak moun anvi di yon pawòl avèk Ariana. Ban m pale pè a, cheri. Ah. Ariana, nou fyè de ou anpil, man. Ayiti antyè fyè de ou menm. E drapo sa, nou pa pè Sa ka konprann. kote akoz de non ou, paske ou fè l plis viral ke jan l viral deja. E m ap di w, tanpri silvouplè, pa strese. M konn ap gade w dèyè ekran an, pye atè a, m santi w ap chache yon fòs, e fòs la toujou vini vre. Men nou moun. Mèsi anpil voye fòs pou mwen. Pou final lan, genyen ki ekri m, genyen k ap pale avè m, ki di m ke bon li p ap fasil jan nou panse a paske se yo tout k ap kont nou. Donk, m pral itilize kèk bagay m konnen, m ap eseye panse pou m wè kisa m ka fè pou nou gen batay. Moun avè w, ou gen yon valè moun ou konnen ke ou pa konnen tou ki ansanm avè w. Drapo sa a, ou flote l anlè pou nou, e ou ba l respè l sipoze merite a. E nou kanpe avè w jiskobou. Ok manman, ou se manman peyi a, ou se rèn peyi a. 19 ans d'âge, ou pran tach peyi a mete sou do w. Nou apresye sa cheri doudou. Ok, nou alo, nou alo. Ok love. Mèsi anpil. Renmen sa. M ale. Bon bagay Jomo. Mèsi. Bonswa tout moun, bonswa. Bon, pou moun ki pa konnen m, se toujou Tati Mirano, men nou konnen se ou Granmèt Rouferay. Tout sa m t anvi di Ariana yo, anpil moun gentan di yo. Men sèl sa mwen m ka di w Ariana, pa bliye, espri yo la, yo dans l'air, w ap santi yo. E gen yon bagay mistikman ke w fè, m pa konn si w konprann sa w fè a. Ou wè lefè ke w rete pye atè, depi se rasin mapou an, yo konekte avè w. Zansèt yo, ansyen yo, tout ansanm avè w. E si gen yon bagay m kapab di jodi a pou laj ou, m pi gran pase w, m gen 32 zan. Ou fè pi gwo bagay ke m te toujou reve fè. Pote yon drapo pou m ap fè plizyè moun ap flote l, ap pale de Ayiti. Se pi gwo fyète m lè yo pale de peyi m. Men mwen menm mwen toujou bezwen yon chanjman pou nou ka manje youn lòt, pou nou kapab mache nan lari an, pou nou ka plas Bwaye, Channmas, menm lè n pa gen gwo bilding, men omwen n ka gen lapè. Timoun yo ka al lekòl, nou ka wè nan lakou ap jwe, ap jwe mayèl. Men jodi an, ou fè anpil moun vize sou Ayiti, ou voye anpil je ap gad Ayiti. E si gen yon men k ap ede nou pou n sot nan tou kote n ye a, si n pa pou kont nou, jodi a se youn nan moun ki travay pou ede Ayiti. Sèl sa m mande w, pa goumen plis ke jan w ap goumen ankò. Paske tout sa ou te dwe fè yo, ou fè l deja. Manje, dòmi, enjoy, fòs, kouraj, lè w nan game lan pa strese. Menm lè strès lan vini pou kò l, ou gentan pwouve kisa Ayiti ye. E pa sèl ou pwouve tèt ou, ou pwouve kisa Ayisyen ka fè lè yo vle ini tèt yo ansanm. E w ap menm jwenn menm nasyon dominiken ap pale de ou, kote ke yo menm ki pat janm vle wè Ayisyen, yo prepare pou yo vle envite w nan kèk bagay. Ki fyète nou, ou dwe entèdi l. M pa konnen si moun ap dakò l. Men espesyalman mwen menm ki se yon moun ki nan mitan Spanish yo. Spanish yo inyore Ayisyen anpil. Yo imilye nou anpil. M ale la, m ale. Pa kite limyè, pa kite limyè k sou ou a al ba yo limyè. Yo bezwen al fè kòb sou ou. Yo pat janm renmen Ayisyen, kite yo still pa renmen Ayisyen. Kite yo toujou rete nan inyore nou, nan tiye nou, men pa ba yo limyè w gen sou ou an. Paske Ayiti se pou Ayisyen. Menm lè ap ou fou lò a dyaman, vin devan pèp lan, di yo ou fou lò a dyaman, pèp Inyon fè lafòs lan ap ba w lò a dyaman yo fou lan, n ap ba ou l pou pa al reprezante Ayiti kot moun sa yo. Paske Repiblik Dominikèn se youn nan peyi ki pa vle wè Ayisyen. E se youn nan peyi ki imilye n plis nan mond lan, ki maltrete frè a sè nou yo. Men ap di w bravo e kouraj. Bèl travay, m kanpe avè w chak jou m ap liminen pou ou, m ap limen lanp pou ou. Antouka, mèsi anpil, mèsi pou konsèy la. Sa ke mwen menm mwen te vle an, se pou vwa m rive pi lwen. E sa fè m plezi anpil, anpil, anpil. Chak lè m wè yon Afriken ap pale de Ayisyen yo, jan ke yo solidè, tout bagay sa yo. E pafwa m konn ap met nan tèt mwen, si aprè kèlke tan, ok m konnen m piti toujou, m piti gen kèk bagay mwen pa ka fè, men m konnen, m konnen sa trè byen, m konnen yon lè n ap vrèman lib, n ap lib pou, chak tan, bon m pa konnen, chak tan kote nou desann nan se bò yon lanmè, chak tan m rete bò lanmè a, m pa ka al benyen nan lanmè a, m santi. Sa manje kè m, paske m rete Petyonvil, m konn anvi lontan, manman m te konn ap pran machin pou blag konsa mennen nou Gresye al benyen nan lanmè. Tout sa yo, menm lè n pa jwenn Gresye jan nou pa ka fè yo, mwen menm tout sa mwen menm m bezwen fè, se pou nou ta, mèsi anpil. Tout sa m ta bezwen fè, se pou, m pa konnen si vwa m rive jwenn otorite oubyen whatever Yo jwenn li, Ariana, jis. Se pou yo ta ba nou chans pou nou Ariana, ka yo tande l. Kounye a, ou konn sa m ap mande w pou fè mwen, Ariana? Mwen bezwen chak lè w ap fè live pou w voye yon mesaj bay frè a sè nou yo. Di yo, ak vwa w kounye a paske w se lidè a. Di yo, an nou youn sipòte lòt. Lè n kwaze yon Ayisyen nan lari, an n ba l lebra. An n pa inyore Ayisyen parèy nou yo. Voye mesaj sa ba yo chak lè w live pou mwen espesyalman. Di yo lè w tande yon Ayisyen ap pale kreyòl, kèlkeswa l te sal, li te pwòp, ba l kout men pou l leve. Paske l fè pati de drapo Ayiti an, de ble e wouj lan. E sèl mesaj sa si w fè l pou mwen, m ap kontan chak lè w fè live. Di Ayisyen linyon fè lafòs, youn kore lòt, youn ede lòt. E pase bòn sware tout moun, epi mwen m ale. Mèsi anpil, mèsi anpil pou konsèy lan, mèsi, mèsi. E priye pou nou ka chanpyon, silvouplè. N ap chanpyon avèk Ginen yo lwa yo, n ap chanpyon. Ok, mèsi anpil. Bon pa kamera non. On lòt moun gade. Ok, m pa konn si nou te vle pou m, paske ou konnen lè w se yon moun ki gen laj avanse, ou fèt pou pran anpil prekosyon, sitou nan lè w nan lasosyete, Paske nou se yon pèp ki pa tèlman bay granmoun, moun ki gen laj avanse, twòp respè. M pa konn si m kapab avanse pou m fè mo pa m nan pase, pou m bay plas mwen an. Bonswa tonton. Wi, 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 ou kapab. Yeah, ou mèt pale. Premye fwa, premye, pou m kòmanse, m ap di pale anpil. Mèsi. Waw, e sak fè Ariana di lè kado a yo ap jwe la. Gen lè l konn mal tande a. M kòmanse wè sa la wi. But kite yo voye kado petèt ya lage yonn sou mwen paske yo pa janm fè sa. Ok, pale anpil show men sa map swete w. Wi frè m. Pou jan m wè w son moun ki renmen moun ki gen laj avanse, map mande Bondye pou ou pou l fè w viv granmoun pou rive 58 ans. Mèsi anpil. M kwè m wè w son nèg ki renmen moun tankò mwen menm. Ou pap pèdi sa. Mèsi anpil paske w toujou mete m nan live ou. Paske li trè difisil pou wè ayisyen akonpaye avèk moun ki gen cheve blanch. E ou wè moun ki gen cheve blanch yo, se yo menm ki trezò peyi nou, se yo menm ki gen tout istwa yo, se yo ki gen tout bagay. Depi nou pa ankadre moun sa yo, nou pa ba yo valè, nou pa mete yo bò kote nou, se kòmsi nou pa gen anyen n ap fè k ap regle ki bon. Menm si yo pa t gen konesans, yo pa t al lekòl menm jan avèk nou. M salye tout moun ki sou live la e m salye tout moun ki anba live la. Non pa m ankò se Lisèl, mwen se twazyèm jenerasyon nan ras mwen ki pratike remèd fèy, mwen se yon doktè fèy. Pèp ayisyen trè difisil pou wè yo chwazi, pou wè 1.5 milyon moun arive abòne avèk mwen ki se ayisyen, se paske m ap fè yon travay ki serye. Gadi pa ale non Gadi rete la. Ariana bonswa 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 m te ka di w pitit mwen Ariana bonswa yon lòt fwa ankò. Bonswa Toto bonswa bonswa. Cheri chak fwa w salye m konsa ou konn konbyen fwa w fè m kriye deja Ariana ni mwen ni madanm mwen. Ou salye madanm ou pou mwen tanpri. Gen de fwa m fèmen machin nan map kriye pou kont mwen pase lè map gade pou m wè yon ti jèn tankòm ou menm ki gen 19 ans ki riske viw pou al pou al pale de nou e aktyèlman ou wè jan wap pale la Ariana pèp afriken an konèt nou nèt epi yo renmen w anpil tou Ariana. Ah wi genyen genyen ki renmen w.